Kèt mesye, m tèlman santi m gen pwoblèm. Bagay sa ban m tèt fè mal. Pwofesè sa m pa konn ki pwoblèm li te gen, kisa l te gen. Genlè l te pase yon move nwit. Li vini, li vini yon sèl bagay nan tèt moun, bagay filozofi, c'est quoi la philosophie? Genlè bouda l ki te plen. Sa pou m fè nan ka sa? M pa konn sa pou m fè non, m santi m gen pwoblèm pou tout vi m wi. Ok, m konn sa m ap fè. M pral kot Smile, paske petèt li ka ede m. Oh, e pa Smile? Oh, Queen! Kòman w ye, sista? Oh, m anfòm! Sa yo fè menm? M pa janm wè w. Ah, ou konnen m poze. Oh, w ap fè lera? Ah, pitit, yon bagay m ap, yon ti zanmi m m ap ekri ansanm avè l la. Kote w al la? M pa desann, m ap mache. M te byen bezwen w wi. Anhan, men mwen la. Fè vit paske ou konnen m gon bagay serye m ap fè la. Pitit, m gon ti pwoblèm tou piti. Vrèman? Men m panse w ka ede m. Ah bon, dakò. Depi w konnen m ka ede w, sè ke e pa yon pwoblèm grav. Non, pa twò grav. Pwoblèm lajan? Non, lajan. Ah, ok. Nan, nan, nan. Pwoblèm m genyen an, se maten an m leve, m al lekòl la, tou an dekourajman. Epi lè m rive, pwofesè filozofi a poze yon kesyon, c'est quoi la philosophie? M pa konnen, genlè l te pase yon move nwit pitit. Genlè l vin teri sou nou. M pa konn sa l gen, ki pwoblèm li genyen, m tande c'est quoi la philosophie. Epi sa k pi rèd la, li tou bay kesyon an kòm yon devwa pitit. Bèl devwa. Pou mwen menm bagay sa, m pa menm, m pa konnen l. Pou mwen menm m pa konn si bagay sa egziste, m pa menm konn sa sa vle di. Oh, m vin kote w, m konnen w se yon elèv ki pase etap la deja. Petèt ou ka ban m yon ti definisyon de sa? Oh! M vrèman kontan paske w konnen m t al lekòl deja, pa vre? Men cheri, m te ka ba w definisyon an wi. M tèlman devèn. Kòman devèn nan? M te tèlman devèn. M al nan egzamen, pitit. E kwè leta pase trè sou non m epi nou kenbe definisyon an ba sa. Kòman kenbe definisyon an? Pou konn definisyon sa se leta k pou ba ou l? Oh, ou pa t janm konn sa? Egzamen? Bien sûr, ma fille! Se leta ki pral ba ou l.